Pa t ap panse si se mwen. Sa s on istwa ki enkwayab. Men tout zanmi m pa t janm. Mwen la anfòm, mwen anfòm wi. Kòman ou wè m anfòm nan? Mwen jalouzi oubyen jalouzi oubyen fè la menm? Non, oh, m fè jalouzi pou tout bagay. Oh, anfòm. Li bon w ap di sa, jalouzi oubyen fè la, sa k fèt menm? Vre, bon, m byen kontan mwen anfòm. Mwen la ou konnen fatig. Ah, mwen m pa m tande w, m pa m wè w menm paske m pa ou kite m menm. Oh! Cheri, bon. Nou ka menm. Cheri, ou konnen m gon bagay m di w menm. Vre? M sot priye pou m tande sa m pral di w la. Pa fè kè m sote non. Ou pa byen sote. M swete sa. Non cheri, wè, ou konnen m toujou prè pou m tande tout sa w ap di m. Ok, m gon sipriz pou ou. Sipriz. Bèl, bèl sipriz. E vre? Yeah. Ok. M marye avè w. Marye? Wi. Ou pa kontan? Ou pa dakò? E pa dakò m pa dakò non cheri, e pa dakò m pa dakò. Pou m ta marye avè w cheri, fòk m ta ba w 10 kondisyon e fòk ou ta aksepte yo. Yon bagay m pa ka konprann. Kòman sa ye? M pa ka konprann cheri, kon bagay fò w pale avè m pou ban m 10 kondisyon an. M ap ba w 10 kondisyon, non. E blag ou fè m ri wi. Non, m ap ba w 10 kondisyon pou nou ka marye. Poukisa 10 kondisyon an? 10 kondisyon m ap ba w cheri pou nou ka marye, m pa konnen. Lè m t ap fè koz avè w cheri, ou te di m fò m gen 10 kondisyon. 10 kondisyon yo, pa gen maryaj. Gad yon koze mesye. Èske m mèt kòmanse? Mèt kòmanse manman. Premye kondisyon. M pa nan lave, m pa nan pase. Donk prepare kòm sèvant. Cheri, kòm sèvant lan n ap tann nou fè yon lòt bagay. Ou konprann sa m di w la? Se pa nan sèvant cheri, ou marye avè m. Dezyèm kondisyon. M pa nan fè manje pou m al boule plim menm. Men cheri, sa k pa fè manje ban mwen? M pa manje, m pa manje, m pa manje nan lari? Sèvant pa ka fè manje ba ou cheri. M pa di w sèvant lan, m pa pran sèvant, kòm sèvant lan n ap tann nou fè yon lòt bagay. Oh, ban m di w ti pawòl. Se yon madanm ou bezwen osnon sèvant ou bezwen? Oh, madanm mwen bezwen, madanm nan tout bagay sa la nan dou wi. Twazyèm kondisyon. Hein, non koze mesye. M soti lè m vle, m antre lè m vle. Ki bò w soti lè w vle antre lè w vle a? Nan kay la, nan kay nou an. Kay m ba l pou ou a, byen chè a? Wi. Pa gen bagay sa cheri. Ou poko janm wè sa fèt non. Ou marye yon fanm, Katriyèm kondisyon. li soti lè l vle, antre lè l vle. Katriyèm kondisyon. M met rad mwen vle. Kit li kout, kit li long ou pa gen anyen pou di m. Ey, poko menm. Daprè ou menm, ou panse nan yon fim ou ye la? Kòman sa ye? Ou genlè konnen nan sinema ou ye la. Rad kout, ou mete sesi sela, e lè lè bon. Ki bagay sa w di la? W ap mete rad kout. Ok, ou di m talè, ou di m konsa si m pase nan fim mwen, ou menm ou panse se yon masè w te marye? Silans. A yon mè ou bezwen al marye a? Silans! Rad kout la w ap mete l nan kay, rad long deyò. Epi m fini. Ki diferans ki gen anndan kay avèk deyò a? Depi m pale, sa m di se sa. Senkyèm kondisyon. Ou masè m ye? Gade yon koze mesye. Bon kote bagay sa fèt? Bon sa m tande bagay sa yo? Pou m marye yon fanm, fò gen 10 kondisyon, fò gen premye. M poko fini non. Ou gen toujou? Men m ap mouri Jezi. 10 kondisyon m ap ba ou wi. Oh, ban m di bon. Ak kiyès ou t ap marye? Yon ti masè? M pa t, oh. Lò, yon ti masè m te konn wè ye. Kounye a la m wè w tounen yon limena, m pa konprann ou menm, li met fo cheve, met fo plim je. M wè w vin gafe nan men m. Men bagay sa vre, tande papa. M poko fini non, m ap pale konsa. Sa m di gen gen. Senkyèm kondisyon. Chak 8 jou, m sipoze al nan studio. Pa gen pwoblèm, bagay sa, wè se pou sa. Bon, maryaj la deja fèt. Sizyèm kondisyon. M ap mennen w nan studio, tout bagay nèt. Sizyèm kondisyon. Wi. Chak 22 jou, ou sipoze mennen m nan lanmè ou nan pisin. M pa gen pwoblèm. 22 jou pisin, lanmè, sa w vle. Fò w pran plezi w, m gen kòb pou sa, m ap travay pou sa, gras a Dye. Setyèm kondisyon. Jan w tande a wi cheri. M ba w kondisyon pou nou marye, si w pa aksepte pou nou marye, nou pa ka marye. Fò w aksepte kondisyon an wi. E vre limen. Kòman limen? E vre limena. Sa k limen an? Kòman mo sa l ap di a? E vre. Kòman limen? E pa limena w rete la? Fò m di w limena paske limena ou pa limena gran kriyè. Menm pa konn ou pa konn konsa moun la. Yon bèl bebe, yon bèl bebe ki chanje vi mwen. Fanm sa bèl tankou lakansyèl. Poukisa w pa ka eseye konsa ansanm avèk mwen? Mwen ta renmen konsa toujou. Men se chak jou m priye Emmanuel pou l ban m yon bizou. Li ta renmen konsa. Li wè de moun damou li ta renmen konsa. Sa l te panse la menm? Li te panse se avè l m renmen. Te kwè se a pòch ou m renmen? Cheri epa w kanpe, ann ale non. Ale m cheri, gad nou kòm si. Kèt mesye, gad yon fanm pwoblèm mesye. Konprann, non m pa ka konprann. Pou jan fè yon ti bagay trè senp m annik di w ou gentan chanje sou men tout bagay nèt ou prèske pati pou bat mwen. 2 semèn mwen gen depi m mande w kòb yon studio. Kòman 2 semèn ou mande m pou mande m kòb studio a? Sa vle di ou pa ka pran ti pasyans pou mwen tou? Nan ki pasyans li ye la ankò? Oh, nan renmen fòk gen pasyans tou nan renmen wi. Sa vle di la wè la, wè si w pa ka pran pasyans pou mwen, ou pa ka tann mwen, vo mye w chache yon lòt moun peye studio a pou ou. Kòmsi w te itil mwen yon bagay? Ebyen, chache yon lòt moun. Kòmsi w te itil mwen yon bagay, fè wout ou. Oh, oh, itil mwen yon bagay. Ki diskisyon sa? E pa nèg yo rele Alpa Jack ap ban m pwoblèm konsa? Oh oh! Talè, sa w gen avè l la? 2 semèn mwen gen depi m fè l demann on kòb estidyo. On premye fwa, m te eskize sa pou li, men sa gen 2 semèn kounya l ap fè m pran pasyans. Kounya l ap vin di m ke si m pa ka pran pasyans pou li, al chache on lòt nèg. Kòmsi li menm li te itil m on bagay. Bon bagay mawozo a vag. Non, non, tan m bay, non, tan m bay, m ba l vag wi mwen menm. Bon, l pa ka jere bil mwen, m ba l vag. Ay, pa okipe l. Dayè, pa okipe l, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm pitit. Dayè, ou se on bèl tifi, ou byen kanpe, ou konprann, w ap jwenn nenpòt nèg. Nenpòt nèg. Wi. M te deja gen yon ki t ap kase ti bwa nan zòrèy mwen, pitit la. A monchè, ou fin pale, pitit. Bon, dat sa. Wi, oh. Kote w wè m ba l vag la, la cheri, gade m pa tou reponn sa t ap kase ti bwa nan zòrèy mwen an. Monchè, bay nèg la vag, monchè. M ap pase lakay ou nan semèn nan, wi, m bòs. Ebyen, ok, wi, fò ban m Ebyen, ok, n a pale? Ebyen, ok, n a pale, cheri. Ouh, kounya sa manzè te konprann. Kounya manzè panse l ka jere nèg sa. Si w wè sa, nèg sa deja nan men m. M pral bay nèg la pawòl, m pral konvenk nèg la, la cheri, m pral rive sou nèg la, la m pral tèlman met may. Ay, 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 may. Depi anlè nèg la deja sou mwen. Yon bèl bebe ki chanje vi mwen. Yon bèl bebe, yon bèl bebe ki chanje vi mwen. Fè m fache la. M jis poze paske m pa gen anyen m ap fè la. E sa kè sa? Ah. Demwazèl, demwazèl ki rele Sandra. Sandra, pa di nou nan ti pwoblèm. Ah, li sot gate sanm la, yon bagay l ap pale avè m, e m konnen nan yon relasyon sipoze gen pasyans. Depi pa gen pasyans nan yon relasyon, a di a pa ka gen relasyon tou. Relasyon mande pasyans, men si w pa ka gen pasyans pou mwen, pa ka gen renmen tou. Ok, m konprann sa w di a, m konprann, men ki jan de pwoblèm ke nou genyen? Se sou bagay estidyo l ap pale, m di l m poko gen kòb pou l pran yon ti pasyans pou mwen. Li pa ka konprann sa, li jis chwazi fè chwa, m fè chwa m tou, m vo mye al jwenn yon lòt moun. Jan m wè a genlè manzè genlè ap mal jwe menn. Ah, li pap byen, li pap byen jere menm, li pap byen jere menm. Ou pa santi ke kòmsi manzè pa renmen w, kòmsi se eksplwate l ap eksplwate w? Renmen l pa renmen m. Paske si l te renmen m, li t ap pran pasyans pou mwen, li t ap konprann mwen tou, tou sa. Wi, paske l pa sipoze ap mete w cho konsa. Jamè. Ou konprann? Men kisa w konte fè? Ah, m gentan voye l al de yon lòt moun, voye m al chache yon lòt moun. Lavi kontinye, m ap chache yon lòt tou. Alò, w ap chèche yon lòt moun. E kite m di w yon bagay, tankou, kòm ou te deja di m w ap chèche yon lòt moun, e ke dayè m se yon bèl tifi, m byen kanpe, bon, m pa konnen, èske w enterese avè m? Mwen, m enterese avè w, wi, sa w. Ou genlè serye cheri? Oh, kòman fè m pa serye a? Bon, m ap chèche. Mwen enterese pa vre, ou prè pou renmen avè m pa vre, ou prè pou fè tout sakrifis pou mwen, e ou montre m ke w gen pasyans, men Se jis yon pawòl ou lage konsa men ou pa pwouve m anyen ki ka montre m ke tout sa w di a se verite. Jis ou ka ban m yon ti prèv damou tout sa, ou wè sa m di w la. Byen ke m konnen m konn tande yo di bay prèv damou e jwèt timoun men se jis konsa w annik rete ou vin di m yon bagay, m ta renmen konn si sa w di m nan se verite ou a. Cheri ou wè sa w wè m di w la, li soti nan fon kè m. Wè sa m vle di soti nan kè m, e pa kòmsi e blag m ap fè, dayè m pa yon timoun. Ou wè sa m vle di w la, e de granmoun nou ye ke, konprann nou antann nou. Wè sa m vle di w la? Setyèm kondisyon. Telefòn mèt ap kraze nan kay la pi gwo manyen. E vre limen. E vre limen la. Sa gen la, sa pran la. Sa w di a genyen l toujou? Sa limen an. Telefòn mèt ap kraze nan kay la, ke va mache 7 dola meriken avan yè a. Menm kote achte l 1000 dola, ou pa gen dwa manyen l, pa ba w dwa pou manyen l. E vre Jezi. Jan w tande a wi. E vre Bondye. Ha, ou genlè fou menm. Uityèm kondisyon. M dòmi deyò lè m vle. Nan ki ka ou dòmi deyò lè w vle a ma fèy? Kòman nan ki ka? Talè m di pou nan prizon m nan prizon m. M pa nan prizon men cheri, ou pa ka ou dòmi lè w vle deyò. M dòmi deyò lè m vle cheri, lè m vle. Cheri poko, sa ou gwo yonm w ap marye la, on gwo soulye. Kòman gwo yonm gwo soulye? Bagay sa w ap di a bagay sou tan Leli Lesko Bob Manuel wi. E pa kounya non. Twò pale anpil. Nevyèm kondisyon. M ap tande w wi. Cheri, m pa nan fè pitit non. Men, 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 men kaka. M al kraze tete m pou m pa ka kale kò m. Pitit. Men. Non cheri, m pa nan fè pitit. Men zen. Non. M pa nan fè pitit cheri. Men se de kisa m pran la Jezi? Jan m renmen kale kò m. A m pran nan. Mete ti mayo m san. Ou pa fè. M pa fè. M al kraze tete m non cheri. A m pran nan limena gran kriyè. Kounya w konnen m se limena? Kounya w konnen m se limena? Ou pa t konsa lontan non. Bon m di cheri, se marye n pral marye, fò m bon kondisyon pou nou ka marye. Oh non maryaj la tout bagay sa tou? E nan m vle devan m ap di tout diskondisyon tou wi. Vwala. E maryaj la ka pa fèt tou wi. A gen bagay gen ladan m ap di pè m pa vle. Twòp pale anpil, dizyèm kondisyon. M gon kouzen m k ap vin dòmi nan kay la avè m chak samdi. Donk, ou menm. Tande tande cheri, kouzen w ap vin dòmi nan kay la chak samdi. N ap met kouzen nan chanm, n ap dòmi, tande, n ap met kouzen nan chanm, n ap dòmi sou kanape. Kite m fin pale. N ap met kouzen nan chanm, n ap dòmi sou kanape a nou de. Oubyen, n ap voye kouzen sou kanape, n ap dòmi nan chanm a de. Kite m fin pale non. M poko fin pale non. Kouzen ret kouzen. Kouzen w se kouzen m, kouzen pa m se, ou konprann bagay yo. Kouzen m nan ap dòmi nan chanm nan avè m, men w ap dòmi nan salon an. Paske kouzen m nan pa ka dòmi san mwen. Ki bagay sa toujou? Kouzen w ap dòmi nan chanm avè w, m ap dòmi nan salon pou kò m, epi kouzen w nan pye kay la? Kòman sa? Kaka mesye! Kaka mesye! Mwen gentan djab pou ou! La mesye, nan limena sa yo Jezi! Al marye a papa w tande! Mwen di w sa, al fout marye a papa w! Gade figi mwen! Ah, on ti kondisyon ba w pou nou ka marye men Bilolo! Fout tande djab demon baka! Ah, e kouman w t ap di w renmen m nan? On ti kondisyon m ba w pou nou ka marye, m gentan djab pou ou. Men nou menm gason, humm. Alo manadjè Antes, Men Jazz, Wilgenson, Konpa. Je me sens fou de toi, sous de toi, mais qui suis-je pour toi? Quoi qu'absent de mes yeux, une défaillante durée. J'aimais tout de pouvoir espérer sur ton bébé. Ne me laisse pas oxyder comme un pédé. J'aimerais t'avoir tout au long de ma vie. Ma petite Rosie, je suis un homme de cœur, toi l'auteur de mon cœur. J'espère en ta promesse, ma petite princesse, ma force et ma forteresse, déesse de la tendresse. Laisse voir notre messe, compas. Hey, ay, lavi se yon boul k ap woule, li ka mennen w kote li vle. Yon bèl bebe.